Hello, hello, mis familias, ¿cómo están? ¿Cómo están todos? Zanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Salut, salut, salut. Bondye beni nou nan lè sa. Mwen kontan pou m kapab avèk ou nan lè sa. Sa fè kèlke zè depi nou te ansanm an kominikasyon, nou te ap pataje yonn nan videyo. Nou retounen ankò lè sa pou nou kapab kontinye ansanm avèk travay nou. Yon lòt fwa ankò, kòman nou ye, Ayisyen frè parèy mwen yo? Mwen ranbrase nou, mwen chouchoute nou, e m ap fè nou, m mande nou appel à l'union youn ak lòt, paske nou se frè, nou se sè, yon sèl nasyon. Èske nou la? E se sèl mwayen. L'union fait la force k ap ka retire nou nan sitiyasyon peyi nou ye. Yon lòt fwa ankò, zanmi m yo, kòman nou ye? Ou menm ki te lwen, rale ti chèz ou, mete prè, nou pral pataje ansanm se sa ke nou gen pou videyo la maten an, videyo pa w la, chanèl pa w la. Ebyen, nou espere ke ou pa neglije abòne, ou pa neglije pataje videyo a, ou pa neglije ban nou yon like, e sitou, yon ti kòmantè, ok? Nou gen lèt nou ap gen k ap prensipal maten an nan sa n ap gen pou n kontinye, se la lèt Z, ok? Z se lèt n ap gen kòm lèt prensipal maten an. Èske nou la? Ok, si nou ta va gade, n ap wè tout lòt yo la, lòt nou pral fè rejwenn ansanm avèk li pou nou kapab fòme mo. M kwè nan 32 lèt la, nou te rive prèske fè tout lèt prensipal yo pase. Ebyen, maten an, se va lèt Z. Epi pa bliye, nou te kòmanse avèk yon pwosesis de chif. Nou ta pral konte ansanm. Ebyen, n ap vin sou ou paske lè de pral fèt ansanm. Ok? Ok, nou pral kòmanse e fè parèt grenn lèt sa a yo ansanm. Ok, nou gen lèt Z ke nou gen kòm prensipal, nou kole l avèk A. Nou di Z kole avèk A fè za. Ou wè? E an lèkti, nou genyen Z, men lè n ap pwononse l, nou genyen z. Ou wè l? Z, z, za. Ou wè? Za. Z kole avèk A fè za. Za. Z kole avèk A fè za. Timoun yo gen yon fason lè y ap li, yo di w Z A, za. Z A, za. Eskize m, Z A, za. Ok. E n ap pati, n ap pati, nou genyen dezyèm lèt ke nou ap kole avèk Z la, se E, ze. Z kole avèk E fè ze. Z kole avèk E fè ze. Z kole avèk E fè ze. Ze, ou wè? Ze. Ze. Z kole avèk E fè ze. Èske nou la? Èske nou la? Si nou dakò, se pou nou di m nou dakò. Si n la, se pou nou di m nou la. Ok. Nou genyen Z kole avèk I fè zi. Z kole avèk I fè zi. Èske nou la? Z kole avèk I fè zi. Z kole avèk I fè zi. Ok, n ap pouswiv, n ap pouswiv, n ap pouswiv. Nou genyen Z kole avèk O fè zo. Z kole avèk O fè zo. Z kole avèk O fè zo. Zo. Ou wè l? Z kole avèk O fè zo. Èske nou la? M swete nou pran san nou pou nou konprann egzèsis la. Ok. Nou genyen Z kole avèk U fè zu. Oubyen nou te ka di Z kole avèk U fè zu. Ou wè? Z kole avèk U fè zu. Ou wè? Zu. Jan nou pwononse l la, epi nou tou lage l sou I a. Zu. Ok? Ebyen, nou kapab wè kòman sa fèt ansanm avèk tout lèt yo. Ok, nou pral itilize yon plim pou nou kapab kontinye fè menm ti jwèt nou an avèk ou. Pou nou kapab kole yo ansanm. E. tou, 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 tou ansanm. Ok. Nou genyen l konsa. Nou genyen l konsa. Ok. Nou di se Z kole avèk A ki fè za. Z kole avèk A fè za. Z kole avèk E fè ze. Z kole avèk E fè ze. Z kole avèk I fè zi. Z kole avèk I fè zi. Z kole avèk O fè zo. Z kole avèk O fè zo. Z kole avèk U fè zi. Z kole avèk U fè zi. Èske nou la? M swete nou byen pran sa k ap fèt la, ok. E nou di Z A, za, Z E, ze, Z I, zi, Z O, zo, Z U, zi. Z A, za, Z E, ze, Z I, zi, Z O, zo, Z U, zi. Z kole avèk A fè za. Z kole avèk A fè za. Z kole avèk A fè za. Z kole avèk E fè ze. Z kole avèk I fè zi. Z kole avèk O fè zo. Z kole avèk U fè zi. Ok? Èske nou la? E nou swete ke nou rive konprann egzèsis la e nou rive aprann ansanm jan nou ta renmen sa a. E pou pèmèt ke demen si Dye ve, sa p ap etonan pou ou, pou w wè kèlkeswa sa ki ekri ou pa ou li l avèk yon vrè kontantman, yon vrè fòs, yon vrè kouraj, yon vrè kapasite, yon vrè fyète ke ou santi ou pa gen pwoblèm pou w li kèlkeswa sa ki parèt anfas ou. M swete ke pèsòn pa santi yo nwi, pèsòn pa santi yo e kòmanse yo pase twòp tan, yo dekouraje, non. Aprantisaj pa gen sa. E gen anpil moun ki pa rive tèmine avèk etid yo, se akoz de dekourajman, de aprantisaj. Paske moun nan rive nan yon nivo, nan yon laj, kòman m te kapab di sa, e li santi l nwi, li santi l nwi pou l ap pase tan, pase tan aprann. M panse mwayen sa se pi meyè mwayen pou w kapab aprann. Telefòn ou ka nan men w, w ap tande, w ap gade egzèsis yo, epi w ap fè menm ti egzèsis la ak bouch ou, w ap aprann fasilman depi w gen volonte. Ok? Nou swete ke ou menm ki deja avanse, pa kenbe videyo sa pou kò w, pataje l avèk yon moun ou konnen ki vrèman nan nesesite a, ou ka sispèk ki nan vrèman nesesite a, epi pou pèmèt ke nou kapab avanse vè lavan. M renmen nou anpil, se te vrè nou, Jackson, ki te la avèk nou maten an, aprè midi a, kèlkeswa lè w ap gade videyo a. Nou se Ayisyen, pa bliye nou se Ayisyen, se sa n ap toujou preche. Ann kole tèt nou ansanm pou nou kapab avanse vè lavan. Kèlkeswa peyi, kèlkeswa kote nou retwouve nou, depi se kote gen Ayisyen, ann kole tèt nou avèk yon kè damou. Bon, si m pa di yon kè damou, e avèk yon kè e ki rapwoche yonn lòt, epi avèk bokou damou pou nou kapab e jwenn tout sa nou bezwen nan inyon. Tchaw, n ap kwaze pou yon lòt videyo.